Souple cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Se sèl ou m gen. Non, sèl ou menm mwen gen, cheri. Ou konprann? Cheri. Kòmsi m pa konprann. Talè, kòman sa cheri a? Talè cheri. Ou kwè se lakay mwen te kite w? Talè, kòman sa m pa konprann? Talè cheri. Talè kisa? Talè chouchou. Oh, Blondedy sa m wè la. Oh, kounya l ap kite w. Talè cheri, talè. Nan de moun sa se cheri w la. Cheri, talè cheri. Nan de moun sa se cheri w la. M sezi. Mwen kite w lakay. Blondedy sa w ap twonpe m? Bon. Ki moun sa? Talè cheri, talè m ap pale avè w. Ou moun, sa w gen la? M ap pale avè w aprè cheri. Mwen mete tout moun nan karantèn sòti pou m al wè w pou m jwenn ou ak yon fi la. Men cheri, sa w wè a se pa sa non. Reponn ki moun cheri, ki sa? Men ou ta poze m kesyon cheri. Kòman m poze kesyon? Mwen jwenn prèv ou mwen jwenn yon fi ou di m poze kesyon. Cheri, talè cheri. Esplike m ki moun. Ann ale, ann ale. Cheri, talè. Ann ale, cheri, talè, ann ale. Talè cheri, talè. Ki bò pral avè l? Ann ale. Ann ale, fè m dòmi. W ap peye m sa tande. W ap peye m sa. A bagay kowona sa menn, menm tou chita anndan kay menn, sa yon pwoblèm li ye wi menn. So menn, depi dat mwen la menn, pa janm wè nèg yo menn, nèg yo sanble tou ret kache anndan kay, m pa wè nèg yo menm menm non menn. M raz wi menn. M raz menn, poze pou kont mwen menn. Oh, a gen la. A gen la frè, kounya m fèt ap pale de nou la. A gen la menn. E kowona menm ki fè m poze non menn. Bagay yo rèd vre menn, bagay yo rèd menn, bagay kowona sa menn. E jodi a m resi pran lari menn. Ah ebyen sa wi menn, pase leta bay konfinman menn, ou sipoze ret lakay ou menn. So menn, men bagay sa menn fè moun raz anndan kay la menn. Ou oblije met la, se maladi a menm, yon maladi ki kòmsi m ta di ki fò toujou ap pwoteje tèt ou. Maladi pa bon menn, li bon. Anben konsa l ye menn, menm m tande fò moun gen kach nen menn, pa gen kach nen nou pa pase. Ah wi, kach nen m la wi, ou konnen. M ap pran ti lè deyò a, m pa pede m kach nen kòmsi. Kòman la, m pran ti lè. Ou gen kach nen nan pòch ou mete l menn, bagay yo pa konsa monchè. Non monchè, kach nen ka nan pòch mwen monchè. E pa konsa menn. M ka, m konprann, sa ka rive m kite l nan pòch mwen, yo pa poze yon pwoblèm. So menn, ann kite kantik nan pran peyi a menn. Kòm bagay fanm ye la menn. Bagay fanm menm non apa mwen m twò panse a bagay sa la menn so. Ebyen sa pou nou fè menn. Période confinement monchè. Période confinement ret lakay ou menn. Apre sa. Pa wè medam yo nan lari menm non menn. Medam yo ret lakay yo papa. M pa ka mwen rete a, m pa wè misye parèt netwayaj menm non menn. Pa wè blokis menm non apa. Ah, se pa pa non baz. Misye ki la ap jere kèk bagay tou. Ou konnen. Kowona misye poze menn. Pandan kowona misye ki t ap regle afè bagay fanm etou menn. Se pa pa non baz. E sa l ye menn. Bagay yo menn. Fò tout nèg pull up nan baz menn paske bagay yo konsa l ye menn. Ou pa di m non menn kòman bouje avèk medam yo. Ah ou konnen m pa gen fanm monchè men ke ou menm sa wi m gen sèlman m pa gen fanm monchè. Si w konn bagay yo konsa. Kòman w te rive la menm? Ah men men ou konnen kowona tout moun ret anndan kay so maten midi e swa m ap frape LV menn. M panse w kite bagay sa wi menn. Kite frè. Ah vre monchè m pap janm kite yon bagay konsa monchè. Nèg la di m, yo di m kowona fè nèg mèg menn gad fi m wè w men gwòsè menn. Ah ou konn bagay konsa yo non bat li an pwofesyonèl monchè. Ebyen nèg yo ban m manti, nèg yo tou fè m pa vle fè yon ti frape menn. Monchè. So ou okipe nèg mwen m pa okipe nèg mwen depi medam yo anvi mwen m tou mete yo la. Ebyen pou byen di w, e pa okipe m pa okipe nèg non mwen m toujou kòmsi, pa pou kòmsi pou yon pa semèn, pou yon grenn men m pa ret kòmsi fokis sou li mèt la. Non mwen m 3 fwa pa jou. Wè franchman m pa konprann sa w fè m lan la ditou menm non. Ou pa konprann sa m fè w la ditou a. An m sòti pandan yo met tout moun nan karantèn m ale pou m al wè w, kounya m jwenn w an foli ou pa konprann sa m. Cheri, ou ta poze m kesyon chouchou, ou pa menm poze m kesyon menm. Kesyon blokis. Oh. Cheri, antoulèka, bay sa vag tande cheri, bay bagay sa vag. M pa nan bay vag. Ah cheri, sa w fè konsa la chouchou? M pap bay vag. W ap twonpe m epitou pou m di w sa bon, m pap ka di w sa bon non. Non, pa manyen m. Pa manyen m. Cheri, sa w te wè se pa t sa l te ye chouchou. Kòman sa m te wè pa t sa? M jwenn ou ak fanm nan di m sa m te wè e pa sa. Men cheri, ou pa poze m okenn kesyon, ou just. M pa gen okenn kesyon m poze w. Ou al fè skandal nan lari a, M pa gen okenn kesyon m poze w. Èske sa w fè a ou wè l bon? Cheri, tou men sa pou w fè diskisyon avèk mennaj ou? Oh. Ah cheri, pa fè sa cheri. An nou relax non, ok bebe. Pa manyen m, pa manyen m. Cheri. Pa manyen m blokis. Men poutèt kisa tout imilyasyon sa la bebe? Pou m jwenn yon fi, pou m jwenn yon fi kounya la menm w ap plede, w ap di m sesi, w ap di m sela. Ou pa renmen m ankò? M pa renmen w. Sa k fè sa cheri? Paske w ap twonpe m. Cheri ban m di w, sa w te wè a se pa sa. Kòman sa m te wè a e pa sa? Oh. Ou pa fè mari w konfyans? M di w sa w te wè a se pa sa cheri. Kòman sa m te wè a e pa sa? Blokis ap twonpe m kounya men nan rèv m te ye? Nan rèv m te ye lè m te wè w la? Pa touche m blokis. Oh! Sa w gen la? An, fi a gentan ba w kowona? Ki pa bagay kowona w ap pale la kounya cheri? An ou gentan pran kowona? Cheri, kòman kowona? Ou te fè m demache alkòl mwen. Oh. An ou gentan pran kowona blokis? Cheri, ki men. Ki ba, bon nan ki skandal sa, ki bagay afè kowona sa cheri? Se yon grip mwen genyen cheri. Cheri. Ou mèt ta kowona. Se gripe m gripe cheri. Ou mèt ta kowona. Cheri, m pa bebe. Cheri. Cheri. Wow, Creole Music. Shit. Sa m fè la menm? Nèg estène, mennaj mwen ale l kote. E men Johnny menm ban m vag. Gade ri Jimmy menm nèg estène men men men. Waw. Bon. Ban m tcheke nèg yo m pral nan baz. M ap tcheke nèg yo. Bagay yo konsa yo menm. Ti mesye, ti mesye. Sa k gen la frè? Sa k gen la papa? Nou pa wè w menm non papa. Monchè, e pa fòt mwen non menm. Chita non menm. Chita non papa. Pa gen kontwòl ou frè. Pa gen kontwòl ou non frè. Monchè mesye. Trayi baz frè. E pa sa non menn. Sa k gen menm? Ti nèg nan pwoblèm menn. Ah, pa nan pwoblèm ou menm. Ah, kèk ti, kèk fanm ka baw pwoblèm e konsa yo menm. Madanm ni ansent. Ah, e se pito yo ansent fanm nan te ansent menm. Oh, kòman sa, li gen sida? Oh! Li gen sida? Misye franchman pito m te gen sida. Oh, oh! Non men sa gen, misye gen kowona. Mesye sa w konnen k pase la mesye? Nou konnen m gen 2 fanm menn. Wè. Bon mennaj mwen an, mwen kite l lakay la, li pa konnen si m ap sòti. A bon ti moun. Ale m pran plezi avèk yon lòt ti lady menn. Ya. Bèl ti black menn. Kwè mennaj mwen vini l bare m si m pa konn kote l sòti baz. Li bare m menn. Se pete nan lari a wi menn. Depi yon sèl grenn soulye la monchè. Bay tèt pete nèt monchè. Talè, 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 talè. Pandan ou gen 2 medam, nou pa menm di nou sa nan baz menn. Ou konnen nou blanch, nou pa gen anyen non. Èske nou konnen mwen m pa ka viv san fanm. Fò m gen plizyè fanm. Ah monchè, frè m, se 2 men non non. Ou konnen nan kisa nou ye depi lontan. Ou wè sa k pi bèl ankò a menn. Menm sabò m pran la menn. Ou pran sabò, sabò ladann tou dyab. Ayè sòt la m manke rache wi baz. Ah fò m pran sabò dyab. Ah monchè. Finalman baz. Tou lè 2 medam yo. Sa pou kisa n ap di m de li a, e pa vre monchè. Ah e djòlè misye. E djòlè w ye monchè. Se finalman menn, lòt black la. M sanse pèdi l paske l ale e men mennaj mwen mesye li vin vire do li kite m menn. Men mesye pandan se m ap sa. Misye malad. Mesye. Ou gen kowona w. Kijan gen kowona? Sa w pa konnen, menm si yo di kòmsi zanmi. Kowona pa gen zanmi ladann. Kowona pa gen zanmi non frè. Se Pa gen zanmi non kowona. W ap ba nou maladi. Mesye gripe m gripe m mesye. Kèt mesye. Waw sa m fè la menm. Bon m bon pran la menn. Mennaj mwen vire do kite m petèt m touse. Se kowona m genyen. E men nèg yo la menm, fè menm tenten an. M ap konsilte doktè monchè. Oh! M pa ka tande touse, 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 moun ap banm, ap banm vag pou gen kowona, blokis pou al konsilte doktè, defonse bagay yo. Fò m al konsilte doktè. Waw kreyol mizik. Kisa blokis fè m fè? Ah monchè, wap fè la menn? Bon menm tou anvan menm ale. Non men so men nou konn bagay yo men nou konnen. Talè monchè, e sa mwen avèw la wi menn. Ou konnen m bezwen ti fanm monchè pou m ale. Talè, ou twò cho menn. Bon al pale anvan monchè. Lè fini menn, m konnen ou regle bagay, bagay serye ou regle wi menn. Bagay serye, tèt kraze sa. Ebyen ok. M aprè. Ya. M ap tcheke w. Si m ka fè yon ti chita bò kote m plis pale avè w. Mèsi davans. Sa w gen la menm? M pa gen. Paske m remake w ap kriye, paske w pa ka ap kriye pou rans konsa. M pa gen rans, pwoblèm sèlman m gen. Ou ka rakonte m pwoblèm ou genyen? Bon, m pa rekonèt ou, m pa rakonte w tout pwoblèm. Jis ou ka pa rekonèt mwen, e pa ou ka wè yon moun premye fwa epi li te dwe w yon pwoblèm, ou pa konprann. Non, m pa ka di w. Ou p ap ka di m? Ou ka rakonte m, chwazi rakonte m epi m ap ede w nan pwoblèm ou genyen an. M pa rekonèt ou, m p ap ka di w. Ou pa bezwen rekonèt mwen cheri, paske bagay yo konsa yo ye. Ou ka premye wè yon moun epi li te dwe w yon pwoblèm, ou pa konprann. W ap rakonte m? Non, m konnen konsa nou menm gason. Non, tout gason se gason, men tout gason pa menm. E sa nou toujou di. Se pa vre. Gen gason k ap regle bagay blofe, bagay manti. Epi mwen m chwazi m pa konsa, m pa menm jan ak tout gason, m pa konn si w konprann. Men m byen di w, konsa nou toujou kòmanse. Non, tout gason vre, toujou ap bay pawòl pou yo toujou bezwen pa lonmen. Men mwen m pa chwazi fè sa. Sa vle di m wè bagay sa yo pa bon. M pa konn si w konprann. Jis ou ka rakonte m sa w genyen. Non, m p ap ka di w. Ou p ap ka di m? M ta renmen ou pa di m ankò. Ou jis jere m ale. Non, sa ap pase. Sa ap pase? Ou trankil? Wi, m trankil. Kijan w rele? Non pa m se Viola. Non pa m se Wendy. Ou konnen m ta toujou renmen ap pale avè w toujou. Pa di m e nimewo telefòn ou w ap mande m la. Non, so m pa chwazi mande w li, men si w chwazi wè l ap bon pou mwen, m ap pran li. Pa di m sou poze tou. Jis m pa sou poze. Se pa bagay sa m vin regle, jis m wè w nan yon nesesite epi mwen m vin ede w. W ap ka ban mwen l? Kòm ou di w pa sou koze, m ka ba ou li petèt. Ebyen, ok. M ka kòmanse pou mwen. Nimewo an se 48. Ok. 98. Ok. 04. Ok. 68. Ok, mèsi. E nan zòn nan la w abite? Wi, m pa tèlman ret lwen. Paske mwen nan zòn nan la m abite. Men m pa ta vle w ret bò lari a, m ta renmen pou w ta al lakay ou. Pa gen pwoblèm. M ka akonpanye w? Wi. Enben, ok, ann ale. Mèsi. Ok. Wow, Creole Music. Kowona la. An blokis la ban m kowona la. An ti fè ki te ban m kowona. Eh, ah. Oh, mesye. Egare, egare nan telefòn nan, pa fò al gen fanmi pou sa? Men mòd ki cheri? M ko ka konprann mwen cheri. Ebyen dakò. M pa fò se vrèman bèl cheri. Tanpri non mesye, pa fò m vrèman bèl pou ou. Men ou bèl cheri, m ka di w sa. Hey, m te vrèman bèl pou li. Men menm gason laplèn sa yo m ta vin gen vrèman bèl nan men nou. Cheri, m ka konprann m te fè yon bagay ki anòmal cheri, men tout lè gen eksepsyon. Ou ka konsidere ka pa m lan ki pa menm avèk ka sa ki pi la cheri. Tout gason laplèn se bale lakou. M pa gen okenn pawòl m pral pran nan men yon gason laplèn ankò. Cheri, pou byen di w, nou kote jodi a cheri, se pa yon aza. Sa ka rive se lanati ki fè nou rive jodi a nan yon kontre. Ki fè tou sa ka rive jodi a, m ka pwovoke, nan gason laplèn yo gen eksepsyon. Men pou pa fè m ka jwenn nimewo telefòn ou, n ap dyaloge plis, pou pa m konnen demen kòman sa ka rive cheri. Epi dakò. Non pa m se Mèsi pou nimewo telefòn nan pou m ka cheri. Mwen konnen ki avèk sa ki ka vin rive ant mwen menm avè w, e ka fè m reyalize ke nimewo telefòn nan te genyen jodi a la ka vin yon bagay ki enpòtan nan vi demen. Dakò cheri? Mèsi. M gen kèk tan la men m pa pull up a nèg yo non men banm tcheke nèg yo nan baz la. Oh sak gen la frè? Oh sak gen la gran frè? Pa ou menm non papa. Ah m pa gen kontwòl ou menn. Ah ou konnen men nou fè tan an tou poze la men nou pa sot deyò men. Ah fò kò wi menn. M tou pa gen kontwòl ou non baz menn. Ah ou konnen men nou poze lakay nap viv. Sa tou wi menn. Deli di a n te kite nou pa di anyen menn. Ah ou konnen men e avèl map viv mwen bèl. bèl bagay tonbe, man. So, man, nou gentan renmèt tout bagay, tout bagay regle, frè m. E vre? Wè. Wi, felisitasyon, man. Yeah, e sa l ye, man. Ou pa t ap di m sa, papa. Ou pa t ap di m sa, nou pa t pale ou menm de sa, non. So, m t ap di w, man, tout bagay m t ap di w. Mwen randevou m gen a manzè, so, m soti pou n al fè ti bagay, non. Atche! Ou pa t ap di m sa tou, papa. Lè m te fin kite w la, man. Avèk te di w t ap pale a. Lè m te fè wout anba, m desann anba, man. M kwaze a youn, man. Nimewo telefòn twonpe. Tout bagay twonpe. Nèt. Tout afè m nan men m nèt. So, gen bagay nan men w, monchè. Bagay nan men m. Jou sa nou te a Bondye, monchè. Ou pran randevou, men, n ap gen. N ap fè yon sèl randevou, men, n ap fè yon sèl randevou. Yo, e sa l ye, m ta renmen fè konesans ak ou, m ta renmen wè l. Men, pa gen pwoblèm. Men pa gen pwoblèm, n ap kase randevou, men. Sa k tonbe menm pou ti a, m pa tande misye non, papa. A? Pa gen kontwòl misye, depi lè nou te fin imilye misye dènyèman menm, nou tou pa gen kontwòl misye ankò. Mwen m pa wè misye menm non papa, m pa konn sa misye genyen non papa, m pa konn si l genyen vre, m pa konnen menm papa. Ah, m pa konnen menn. So menn, m pa kache vre menn, n ap tounen sou bay fanm nan bèl ti blag wi papa. Nan la, ou tou, nan la, afè, la, la la menm menm. Ou tou avèk tout sa kounye a ou gen yon ledi nan men w. Ah, pa nan m di w sa papa, m pa ka bay vag vit nan bagay sa yo non papa, ou konn bagay sa yo depi w gate, ou gate nèt frè. Malgre kounye a ou gen yon mennaj m ta di sa, ou pa ka kite sa toujou? Non m pap gen kè a papa, menm ke m pa kase l 3 fwa pa jou m ap kase l yon fwa osnon 2 fwa kanmenm baz. M pap ka kite l frè. Ti mesye, ti mesye! Oh bro, sa t gen la? Sa t gen la? M pa ladann frè mwen menm, bon te malad. M te malad? Yeah. E sa fè nou t ap imilye m depi avan ya mesye? Yeah, ou konnen fò n imilye w men. Bon kot kach nen nou, kot kach nen nou? So nou poze bò lakay nou, nou pa bezwen kache nou. Pa gen anyen mesye, wè, mwen imilye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm papa. Ok. Pa konn si w pa malad men. Nou imilye m avan yè? Yeah. Avan yè nou imilye m? Ou malad dja. M pa pale avè nou, m nèke touse, m gon grip avè m mesye, m estène. Donk ou imilye m, m gen kowona, m gen kowona, men rezilta men. Men rezilta. Men ni. So kounye a ou pral montre nou. Negatif men ni papa. Men bagay serye monchè, ou nan baz pi rèd monchè, baz li ye monchè, n ap poze ansanm men. Mesye, wè mesye, non pa gen pwoblèm mesye, non pa gen pwoblèm. Mesye, franchman, sa fè m tris, lè m wè nou imilye m menn. Mennaj mwen imilye m menn. E nou menm nou imilye m antanke blòdè mesye. Mande m wi. M di bon, ban m al fè, ban m al teste m wè. Lè m ale mesye, lè yo vin avèk rezilta yo di Blokis negatif. Mesye non Bondye! Anben bon papa, paske nou t ap pèdi w papa. Mesye! Menm si w te malad papa nou pa t ap vin wè w non papa. M konn sa monchè, m konn sa menn. Maladi sa pa nan jwèt non. Men mesye, toujou lave men nou bagay sa yo menn. Ou konprann? Pandan m di w sa papa, nou gon rankont n ap fè la papa, de fanm la papa, m ta renmen w la. Chet! Nou konnen m pa ka pa la mesye, menm si m pa gen mennaj mesye m pa ka pa la. N ap fè w wè medam yo menn. Mennaj nou? Mennaj nou menn. Kèt! Pa gen fanm non menn. A wap gen fanm monchè. Se envite m envite w pou nou fè w. Wap vini monchè. Men non, bon, de tout fason mesye, menm si m pa gen fanm m ap vini. Epi petèt m ap jwenn yon ti grenn. Yeah, w ap jwenn yon grenn. Ou konnen nou menm nou tou gen boul fanm nan men nou. Ah, ou konnen, ou konn bagay. Ou konnen nou menm. Ah, men sa n ap fè. Enben, pa gen pwoblèm. N ap ban m lè a, epi mwen m ap vin kote nou. Enben ok. Èske kote nou ka al manje deja? Yeah, e la n ap pull up la. Santi bon koute chè. Yeah, ou konnen bon bagay monchè. Men mesye mwen menm si m pa gen fanm mwen m ap vini e m ap tcheke nou. Men petèt n a byen fè m rekonèt mennaj nou. Yeah. E sa l ye menm. Sa bèl fanm, bèl blag. Bon bagay nèt. Bèl bagay. Wi ti mesye kòm m pa ka rete men nou konnen m sot nan lopital la kè m kontan ti mesye. M pral lakay la la menm. Anben pull up, an pasan papa baz kite laponyèt wi frè. Ou kite laponyèt. Mwen di yon fra laponyèt a de fra papa. E konsa l ye papa. Sa l ye frè wi sa l ye menm. Rèd rèd frè. Mesye mesye m ap lage pye m. Ban m yon ti bagay. Byen ke mennaj mwen kite m mesye m tris bagay sa yo. Konprann? Mwen a misye poze la. Poze nan baz la menm. Anben ok pa gen pwoblèm mesye n ap pale menn. Si l bon a tounen sou nou pita menn. Anben pa gen danje menn. Anben ok menn. Poze la papa. Ay yo bon pou misye papa misye se pa malad frè. Se pa fòt non menn, nèg la menn, depi w touse menn, ou toujou konnen. Nou di Bondye mèsi pou misye papa. Anben sa l ye papa. Mwen menm m lage papa. M pral kot fanm mwen papa, m pa ret nan baz nèt. M ap lage m gen.